Pandan peryòd sa, mwen te fè yon gwo depresyon, ok. M pa konnen si n ap resevwa mwen, ok. Paske sa fè lontan, lontan ke m pa fè jan de videyo sa sou chanèl la. So, gen anpil moun ka mande m kot chanèl la, sa w fè, apa w pa fè vlog pou nou. So guys, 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 fòk nou pale. Guys, nou te tèlman manke m, e m konnen mwen manke nou anpil. Jodi a m vini, paske mwen konte retounen avèk chanèl la. Mwen konte espesyalman retounen ansanm avèk vlog yo. E fòk mwen ban nou ti update. So, jodi a se sa ke nou pral fè nan videyo sa. Pi, sinon, mwen kontan anpil paske jodi a 2 janvye 2023. So, mwen kapab fè videyo sa apre yon bon tan, guys. Nou te manke m anpil. Mwen deside pou mwen ale fè yon ti vlog, men mwen pa vrèman konnen ki kote mwen prale, men nou prale mache un peu. Paske m te sipoze pwofite de fèt la pou mwen te fè vlog pou nou. Men guys, m vrèman pa t santi ke mwen ko kapab. Donk, se pou sa. Ah, sa kòmanse! Guys, gen anpil bagay pou nou pale jodi a, paske sa fè lontan, lontan, lontan ke mwen pa poste, pa gen moun ki gen nouvèl mwen la. E pandan tout tan sa yo ke m fè mwen pa poste an, m te bezwen tan pou mwen guys, paske mwen te vrèman nan yon peryòd ki te ase difisil e konplike. Fè ke m pa vrèman poste sou chanèl la. Mwen te plis fè TikTok. Nou konnen sou TikTok, kounya mwen jis fè videyo kote ke mwen pale de Bondye. Paske franchman, pou sa Bondye fè nan vi m, donk mwen konsakre tout bagay TikTok mwen yo avèk Bondye. Epi pou chèn YouTube sa ki an kreyòl la, franchman guys, mwen te di ok, m ap abandone l, men gen anpil moun ki ap mande m kote chanèl YouTube la, pa pote vlog pou nou ankò, tou sa. Paske m te kòmanse fè vlog, m fè videyo cheve, m fè lòt videyo sou chanèl la. Donk, m di ok. Finalman, mwen deside retounen pou mwen kapab fè vlog, sitou paske mwen renmen videyo vlog yo, videyo vwayaj an fèt, pou lè m ale vizite lòt kote, ok? Mwen te fè yon gwo depresyon, se akoz depresyon sa tou ki fè ke, ah, m te vrèman pa santi m kapab pou mwen filme, paske franchman, m te rive nan yon moman, menm tèt mwen m pa t ka gade nan kamera, an fèt. M pa t anvi fè sa, an fèt. Ok? M te jis fè videyo ki kout yo, tankou sou TikTok, epi, e sèlman sa, e sèl videyo sa, m te santi m te kapab fè nan moman. Yon gwo depresyon ki rache prèske tout cheve m, ki te fè m vin mèg, on ne peut plus, en fait. Ki te fè m vin trè, trè mèg, en fait. Ki te fè m vin lèd tou, paske m te gen anpil bouton ki ap plede leve nan figi m a chak fwa. Donk m te di kèt, m p ap kapab. M pa santi m motive, en fait. Nan di m, èske nou renmen videyo pou m fè vlog yo, ok? Se nou menm k ap deside. Se pa mwen k ap deside, paske mwen deside travay pou nou menm, ok? Donk, fòk nou pataje chanèl la pou nou fè chanèl la rive a 3000 abone, ok? Pou nou fè chanèl la rive a 3000 abone. Epi tou, mwen gen emisyon m nan, ki rele Ekout, n ap jwenn li sou YouTube, m ap mete lyen an nan deskripsyon sa. Se emisyon kote ke m pale de Bondye ladan l, ok? Ou menm ki ta renmen grandi espirityèlman, ou kapab swiv li, ok? E chanèl sa, desidèman m ap kenbe l pou m fè vlog, pou m pataje kèk bagay ansanm avèk nou, ok? An gwo, se te sa ki te vrèman konplike pou mwen, koze depresyon sa, se pa yon bagay ki te fasil pou mwen, ok? Men gras a Dye, nou la, ok? Nou la. Donk, ann ale ansanm avèk mwen. Guys, finalman mwen t ale centre-ville, mwen rive nan plas sa, epi mwen te tou pwofite fè yon ti mache. Donk, la te vrèman, vrèman bèl. Sa, m pa konn kisa l ye, men li gon dlo k ap koule sou li. Ok. So, apre sa, mwen te eksplore kote a un peu. Epi tou, m te tou pwofite fè kèk ti foto, ok. So, n a di m kisa nou panse de foto sa yo. Sinon, se sa, guys, m ap kite nou fin gade ti vlog la ansanm avèk mwen. M espere ke nou ap enjoy. Kounye a m pral rantre lakay mwen, ofèt, paske m te di nou se jis yon ti mache m t ap fè. M jis fè yon ti tounen nan centre ville la, epi, so, m pral rantre lakay mwen, epi m ap planifye lòt vlog pou nou, ok? M ap planifye lòt vlog pou nou, lòt vlog pou nou, ok? Vlog, gen de vlog kote ke m prale nan kèk lòt kote, ofèt, ki hors de Montréal, et cetera. So, m ap planifye pou nou, guys. Pa bliye abone, pataje, epi kòmante. 3000 abone an, guys. Fòk nou rive ladan l nan pa lontan, ok? So, m ale. Mèsi a nou menm ki t ap gade videyo sa. Bye bye. Pa bliye priye. Bondye beni nou. Ciao, ciao.